Arnold Schwarzenegger, aktyèlman koni kòm aktè, òm politik e miltimilyonè ak yon fòtin de 400 milyon de dola anviwon, klase pami sipèsta yo nan domèn sinema. Arnold jwe yon pakèt film ke mwen apresye e mwen kwè se menm jan tou pou yon pakèt lòt Ayisyen. Pami tout film misye jwe yo, genyen 2 m kwè li trè difisil pou yon Ayisyen pa ta gade oubyen pa ta tande pale de yo. Premye a se Terminator e dezyèm nan se Commando. Arnold fèt ann Otrich, 30 jiyè 1947, sa vle di li gen aktyèlman 73 an. Avan menm li te vin popilè nan domèn sinema, aktè a te enterese dabò a kiltirism, sa vle di li te kwè nan fè egzèsis pou devlope misk li nan lide pou bay cho. E aprè tout siksè l fè nan domèn sa, li te deside rantre nan sinema kote li t ap parèt pou la premyè fwa nan Hercule a New York nan ane 1970, jiskaske li te vin pote non sipèsta nan domèn nan. Men pou tout siksè sa yo te rive posib, gen anpil efò ki te fèt. Te gen de règ a respekte tou. Donk, nan videyo sa nou pral dekouvri règ sa yo ak aktè a. Men jistavan nou kòmanse, n ap di w mèsi pou atansyon w e n ap pwofite mande w pou w abòne tou silvouplè, nan lide pou w ankouraje nou pote plis videyo ki enteresan pou ou. Mèsi. Moun toujou ap mande m ki sekrè pou yo fè siksè. E m toujou di yo, bon, vèsyon kout la se sa, ou dwe gen yon bisèp ki mezire 55,88 santimèt. E ou dwe ka tiye predatè ak de men w vid. E nòmalman, w ap bezwen gen aksan otrichyen sa ki chaman, sa se si. Vèsyon long lan se sa, m te toujou gen 5 règ. Ou pa bezwen yon chanpyon de miskilasyon, ou pa bezwen anvi vin yon ewo daksyon ou nenpòt bagay tankou sa. Si w vle ekselan nan nenpòt sa w ap fè, 5 règ sa yo se pou ou. Donk, premyè règ mwen an se twouve yon vizyon, epi pouswiv li. Si w pa gen yon bi, si w pa gen yon vizyon, ou jis ap mache e w p ap janm alèz. Nimewo 2, dezyèm règ mwen an se pa janm panse piti. W ap gen pou w al vize etwal yo. Mwen pa t jis panse parèt nan film. Non, m te vle vin yon vedèt sinema. M te vle gen yon pri siperyè sou tit la. M te vle devni atis ki pi peye a. Bazikman, m te vle vin yon lòt John Wayne. Kisa ki mal nan sa? Pa janm panse piti. Panse gran. Twazyèm règ mwen an se inyore moun ki pesimis yo. M panse ke li natirèl lè w gen yon gwo vizyon, yon gwo rèv e yon gwo objektif, moun nan antouraj ou pral di, m pa panse sa ka fèt, m panse li enposib. M vle di nou ke sa te kòmanse toudswit lè m te gen 15 an e mwen te devni yon bodybuilder. Katriyèm règ la, travay di. Nou pa janm vle echwe paske nou pa t janm travay ase di. E nan nenpòt domèn ou ye a, si pa gen soufrans, pa gen pwofi. Tande, lè m te rive Etazini, mwen raple m, m t ap antrene 5 è pa jou, chak jou, e m t ap jere yon antrepriz de konstriksyon. M te yon bòs mason e m te ale nan kolèj tou. M t ap pran kou teyat de 8 è di swa pou minwi. M te fè sa chak jou. Travay ak tout fòs ou, se sa m toujou kwè. Nenpòt sa w ap fè a, travay, travay, travay. Senkyèm e dènyè règ lan se pa sèlman pran, bay kèk bagay an retou. Kraze miwa sa ki fè ou toujou wè tèt ou a, e w ap vin ka wè pa dèyè miwa e w ap wè konbyen milyon e milyon moun ki bezwen èd ou. E se pou sa m eseye sezi chak opòtinite ki prezante pou m bay yon bagay an retou. M te kòmanse antrene moun Olenpik espesyal yo. M te kòmanse pwogram apre lekòl pou timoun ki pi vilnerab yo, pou timoun santrevil yo, pou pèmèt yo ka di non a dwòg, non a gang, non a vyolans. Nou tout ka kreye chanjman, keseswa nan katye nou oubyen nan lekòl lokal nou. Paske sa ki esansyèl la, se ke sa depann de nou. Gen yon vizyon, panse gran, inyore pesimis yo, travay di, e bay an retou, e chanje mond lan. Paske si se pa nou, kiyès? Si se pa kounye a, kilè?